jodi a la, m gen password madanm mwen. An m eseye pou m wè si m ka login sou Facebook li a. M jwenn modpas madanm mwen. M rele zanmi m nan avan. Yo, alo. E zanmi pa m, sa k pase? Anyen non, men. Ah, monchè, m resi kenbe madanm mwen, papa, m jwenn modpas li a. Oh, wow. M jwenn modpas Facebook li a, men. Oh. Ya, kounye a la, m pral login la pou m konn sa k gen sou Facebook la, men, paske, ah, si m jwenn yon move bagay, m ap tou kite manzè, men. Ah, m pa kwè manmzèl ta bagay konsa. Manmzèl se, manmzèl anndan legliz, manmzèl bwè lasentsèn, manmzèl se akèy nan legliz. Ah, m pa kwè manmzèl ap fè anyen ki mal. Mwen nève non, paske ou konnen men fanm yo papa, yo toujou di w, nèg sa se kouzen m, nèg sa se kouzen m. Epi poutan se ex yo oubyen se moun k ap kraze yo. Oh, wow. Ya. Ya, yo renmen di ex, yo renmen di kouzen an vre anpil. Toujou di kouzen. Kèt, m genlè bliye password la, men m wè l pa bon, m mete la, m wè l pa bon. Ah, m ap eseye ankò men. Ah, li mache, li bon. Li bon men. Li bon. Oh, li t ap pale a moun sa nan 8 è di swa avan l al travay. Jodi a la. Oh, oh! An nèg wi men, an nèg wi. Oh bon, oh. Nèg la di alo, di m non, ou met ba. Gad jan nèg frekan, tande sa l di madanm mwen men. Oh, sa derespektan wi men. Moun sa pa gen prensip menm. Oh, bon pa janm konnen, ka se nèg li li ye. Paske li pap janm di m, li pap janm ban m verite. Oh. Oh. Tande, fi a byen kontan avèk sa l di a. Fi a ri wi. Oh. Fi a ri menm. Fi a di konsa, wè, fi a fin ri, fi a mande si se kabrit li ye. Oh. Sa se derespektan, e pa vre? Fi a derespekte w la wi menm. Epi misye di LOL. Oh, oh. Ya, misye di LOL. Manzè di konsa, mwen gen yon pitit gason. Manzè reponn li, li di, mwen gen yon pitit gason. Wè. Manzè di konsa, kilè w ap gen pitit? Di mwen non. Tande misye, oh, tande sa misye di men. Genlè se nèg li li ye wi men. Men koze, e kwè li te di, Jacqueline te di kouzen li te rankontre avèk misye avèl wi men, te rankontre avèl yon lòt jou, lòt jou yo la, m te wè l t ap mache ansanm avèk misye wi men. Oh, men manzè mande nèg la, kilè nèg la ap gen pitit? Men nèg la di konsa, se lè manzè vle. Sa sa vle di men? Sa w t ap panse nan sans sa men, nan ka sa men? Oh, si yon moun di w bagay la konsa men, li senp anpil men, li di konsa lè l vle, sa vle di li menm ki pral bay manmzèl, lè manmzèl vle gwòs l ap gwòs, pa misye men. Pa pou misye, pa sa l vle di la? Egzakteman. Oh. Ou tande, manzè, manzè, oh. Bagay yo anpil men. Oh, oh. Oh. Wè, manzè repoze nèg la ankò. Li repoze nèg la kesyon an, ou poko gen pitit, nèg la genlè p ap viv Ayiti, men. Oh, oh, nèg la viv nan peyi etranj. Shoot, man, nèg la genlè p ap viv menm kote avè nou, man. Depi yo banm moute Facebook la, man, m gentan kòmanse kriye, man. Oh. Tande sa l di, man. Ou pa bezwen kriye, man, e pa, ou konnen, moun sa yo e tan pa w li te ye. Li pa t pou ou, li te tan pa w. Wè. Pa de pwoblèm. Manzè voye 2 mesaj vokal bay nèg la. Nèg la di konsa, piga w al koupe sou nèg la non. Sa vle di, la m te ka di l pale de mwen. L ap pale de ou menm. Sa vle di nèg la di konsa, genlè nèg la, genlè se nèg manzè, nèg la di konsa, piga w al koupe sou nèg la non. Nèg la di ekri yon lòt mesaj, mwen konnen Peter p ap pa jwenn chat ou kolongèt. Oh! De Peter. Yo, manzè konn ap pale de Peter sa wi men. Li di Peter sa se ex li wi men. Li toujou ap pale de ex li men. M sou kabann a manzè men. Pou manzè di wouch se Peter l di. M bo manzè men, m sa siyèt manzè se Peter men. Kounya pou nèg la di, tande, tande, yo, se bagay ki trè, yo, I don't know if you understand what I mean, man. M konprann men, m konprann wi. Nèg la di konsa, piga w al koupe sou nèg la non. Epi manzè poko reponn, menm nèg la reponn li di konsa, mwen konnen Peter p ap pa jwenn chat ou. Oh! Ou tande koze. E konsa Jacqueline te ye la menn? Yo men! Sa vle di, fanm nan, ok, ok, ban m di w. Misye konnen fanm nan pa avèk ex li ankò, e pa vre? Wi. Misye konnen fanm nan pa ex li. Misye konnen fanm nan marye avè m, fanm nan gen pitit avè m. Pou l di depi ex fanm nan bezwen fanm nan, l ap jwenn fanm nan. Kisa, yo, nan kisa m pran la menn? M pran nan chevalier de nuit menn. Oh! Yo, men. Yo, men, si m konnen m pa t pran password Facebook la non, men. Ou fè m sezi, men. Fò w te konnen sa, men. Li pi bon w konnen sa kounye a ke w konnen l pi ta, men. Yo, men. Yo, li di, yo, li, yo, ou genlè pa tande, men. Li di konsa, mwen konnen Peter p ap pa jwenn chat ou. Kisa l vle di pa la men? Wè fanm nan reponn men. Fanm nan reponn li di konsa. Fanm nan reponn li di konsa. Pou lè li di konsa. Mèd pou menm ak tout kouzen ou. Sa vle di m te ka di w se kouzen nèg la k ap pale a manzè la men. Yo men, pale men. Yo, ou wè, ou tande sa nèg la di men. M tande wi men. E, fanm, wè, fanm nan reponn nan mesaj ankò, li di konsa, pou li menm Bondye te koupe koko, e, te kou, e, pou li menm Bondye te fè koko m. Wè, ou tande sa kouzen reponn li di men. Wi. Li p ap pa jwenn li. Kolongèt. Yo, di m sa m fè non men. Èske m mèt kite fanm sa men? Fò w kouri, fò w kouri kòm cheval menn. Yo, li di l p ap pa jwenn, sa vle di menm lè fanm nan moutre l avè m, li pa avè m vre non men. Mwen ti dlo pou m pa toufe. Waw, sa yon gwo sezisman wi menn, m sezi pou Jacqueline wi. Souple m ap mouri men. Oh. Souple m ap mouri aswè a. Ou mèt kòmanse pa pake pake manmzèl, pake afè manmzèl. Pake afè manmzèl kounya la. Li di konsa li p ap pa jwenn chat li. M ap rive pite nan mesaj yo men m ale men, m ale men. W ale. Ok men, ok men. M ale men, ou mèt ale men, m ale men. Yo, m pa gen okenn konsèy m ka pote men. Sa madanm mwen m kenbe l nan bouzen. M kenbe madanm mwen nan bouzen men. Yo, m kenbe madanm mwen nan bouzen men. M ale zanmi m, m ale. Ale. Ok. Ale.